Vini, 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 vini. Vini, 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 vini. Se moun ap manje tè nan peyi. Non, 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 non. Vini, vini kanpe la mwen. Men misye ap manje tè. Vini kanpe la. Men misye ap manje tè ou menm. Sa sa ye la? Tè a menm, mesye, boul tè ban nou sa wi. Mete, mete dlo ak yon grenn disèl. Mesye manje m sa wi. Se li m manje m ba timoun yo wi. Tè a? Wi. Lè m pa, mwen m pa gen anyen pou m manje. Talè, talè. E sou, a, a, ouvè bouch ou, a bon mete l nan bouch ou? Ah, bon se li k sove m, li k ap manke tiye m lan wi. Ou ta vle wè, ban m montre w si w vle wè toujou non. Nou, nou wè, nou wè. An, kijan. M ta montre w, tè sa pete nan tout kò m. Lè m pa gen anyen. Kijan w mete tè a? Ban m wè, kijan, kijan w fè tè sa? Kijan, kijan m fè? Sa w mete, ok, tann, tann, tann. Ok, kote w pran tè a? La w pran l? Se la m pran boul tè. Mwen, mwen prèske manje tout tè sa yo. Ou prèske manje tout tè sa yo? Wi, se yo k ap tiye m lan. Mwen prèske manje tout. Ou prèske manje tout tè yo? Wi, se yo k ap tiye m lan. Men sila, men bèbè a, li pa manje tout bagay. Lè m ap manje tè a. Kisa w di m la? Bon m wè, kijan w manje l la? Ok, sa w met lan sa la? Yon grenn disèl m kraze mete ladan. Ou mete sèl nan tè a? Wi, yon grenn disèl m kraze mete ladan. Li m manje. Se li m pa ka konn di sa. Si yon moun vle sove m, ya sove m. Men sa k pi mal pou mwen kounye a. Fè, ouvè bouch ou m wè. Ah. Ou kraze l ou vale? M pa ka wont, bon men li. Bon m pa ka wont, se li m ap manje. M pa ka wont, se li m manje. M pa ka wont. M pa ka, bon m pa gen sovè mezanmi. Sa ki ka ede m yo. Y a pase men pran m. Kijan, talè, kijan w mete ou tè a ou pran, ou mete tè a, kijan w fè l la? M mete tè, m pran tè a. Ok, kote w pran tè a? M pran la, m pran boul tè sa, sa yo menm, se sa yo m pran, men yo, men yo. Ok, ou pran sa? Wi, m mete dlo ladan l. Ok, kijan w mete l? Ou kraze l nan sa? M kraze l nan sa, m mete dlo. Montre kijan w fè l. Men li, m pran, m mete dlo, men li. M mete dlo ladan l. Men li. Lè li tranpe, li di, m mete dlo ladan, kounye a la m kraze ak disèl. Men li, men li. Gen de lè m konn manje yo konsa tou, m ka manje yo konsa tou wi. Hein? Wi, m konn manje yo konsa tou. Kijan, kijan, kijan w manje l la? M konn manje yo, m manje yo, m manje yo. M manje, bon m pa gen anyen pou m manje. Ou vale l? Oh. Sa yon istwa mezanmi. Bon si m pa mwen sa m ap viv? Sa m ap viv? Sa m ap viv? Se sa ki ap tiye m. Ouvè bouch ou m wè. Men li, men li m vale yo, men li. M vale yo, m vale yo, se yo ki manje m. Sa vle di, konbyen tan ou manje, ou di yo fè, kote yo fè, yo fè bouton leve sou ou? Oh! Men, wè, gade sa pou wè. Men ni, se tè a ki pete nan kò m konsa. Se tè a ki pete nan kò w konsa? Wi, men ni, gade sa pou wè. Se tè ki pete nan kò m. Tè ki pete nan kò w konsa. Tè ki pete nan kò m. Bon, m montre w. Men tout sa yo, wi. Tout sa yo, wi. Gade. Tout sa yo, wè yo. Wè yo. Tè a ki pete nan kò l. Li pete, bon, se li m ap manje. Nenpòt 4 mwa, se li m ap manje. Ou gen 4 mwa w ap manje tè a? Wi. Se li m ap manje. Men sa k fè w manje tè a tankou nan sans? M pa gen enterè pou m manje, m pa ka achte yon demi gode mayi moulen menm. Lè yon moun, se yon ti manch a wou m genyen, m konn fè ti djòb pou moun. Bon, m malad, lapli pa tonbe, m pa gen pi ti djòb ankò, m ta fè yon 50 dola, yon 40 dola. Lè m wè grangou ap tiye m, m gen 3 timoun nan men m. De ti bebe ak yon bèbè ki pa ka pale. E bèbè a demwazèl. Bèbè a demwazèl. Sa vle di m pa ko wè kote kisa pou m fè ankò. Mwen lè m grangou. Gen de lè se tè sa wi, se li menm m mete nan veso, m mouye m manje. Wi, se tè sa m ap manje wi. Se li m manje. M manje menm yon ti bebe 4 mwa kouche la wi. Èske w ba timoun nan, èske w ba timoun nan tè a tou? Wi, m gon ti gason li manje avè m, yon ti bebe piti 8 an, 7 an li genyen wi. Ou ba ti bebe a manje tè a tou? Wi, ti bebe piti a, m pa bay, m pa bay tè a. Men lòt timoun yo ki pi gran, yo manje avè m. Bebe a manje tè a tou? Wi, m konn mete nan bouch li tou wi. M konn mete nan bouch li tou. Men depi maten, yon pen, yon zanmi, yon moun fè m kado nan lari a, oubyen m ay mande, yon moun fè m kado yon pen, epi yon grenn disèl, m pa ka fè yon ti soup pou bebe a non. 4 mwa li genyen wi. Manman l mouri depi 2 mwa edmi. Premye pitit, premye pitit fi an mi mouri aksidan lòt jou. Ok, ok, ou pale nou, ou gen yon pitit ou ki mouri, ou di ou gen yon pitit ou ki fè aksidan. Wi, manman ti bebe, se la manman de timoun, ti bebe, yon timoun 8, 7 an, ak yon ti bebe 4 mwa. L ap chache lavi pou l ede m. Epi, kounye a nou chache lavi pou l ede m. L ap ale Wanament, li a ti konkonm nan mache, al achte ti konkonm, ti tèt chou. Lè rive Savann Kare, li fè yon aksidan moto, li mouri. Men, timoun yo te deja nan, timoun yo te nan kay, lakay li te ye. Se kay li te fèmen. Kounye a la, li vin mouri dayè kay la gentan rive yon fwa tou. M te gen vye kay kraze la, mo sa. M oblije, m vini ladan. Men se li ki te toutan m. Pitit an m nan mouri paske. Men, poukisa ki fè w ap kriye, lè w kòmanse w ap kriye? Bon, sa ki fè m ap kriye, m pa wè se imilyasyon, m wè se yon mizè m ap pase nan lavi a. M kriye sitou pou de ti bebe yo ki nan men m ki pa gen sovè. Se sa k ap tiye m nan. M pa gen sovè. Men se ti bon timoun 4 mwa. Manman l mouri nan aksidan. Li pa gen papa nan men l. On lòt ti gason 8 an.